Bonswa fanatik Sen Se Pouchon, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Papa Bondye gen tout pouvwa. Nan lè sa mwen santi m kontan, mwen santi m rejwi pou m la ansanm avèk nou, kote ke nan moman sa se yon moman de remèsiman, ok, yon moman kote ke m vin remèsye tout fanatik, kote ke nou gen anpil sijè nou pral debat, nou gen anpil mo nou pral konprann, anpil bagay ke nou pat konnen nan domèn karate a, nou pral eksplike w. Men avan nou avanse pi lwen, nou vin remèsye w dabò, ok. Mezanmi, nou pa konn ki mo pou nou te ka anplwaye pou nou ta di w mèsi. Premyèman, nou di tout moun mèsi. Tout moun an jeneral, nou di w mèsi. Nou di mèsi ankò espesyalman a moun fanatik mwen yo ki toujou sipòte m, ki toujou li videyo m yo, ki toujou fè kòmantè yo, ki toujou ban m like yo, nou di w mèsi. Kote ke nou te kòmanse, lè nou te kòmanse, nou te kòmanse a zewo. Nou pa t wè ki kote nou pral fè 1000 abòne. Men, jounen jodi a, n ap pale paske nou kwè mwa k sot pase yo, 3 mwa pase, ok. Nou te kòmanse a zewo abòne. Nou te kòmanse a zewo abòne, men nou te fè wout la, men nou te konnen wout la te difisil anpil. Men, nou konnen avèk ou menm, avèk travay ke n ap fè a, nou pa t janm dekouraje. Enben, gras a ou menm, ou fè nou rive a 1000 abòne. Paske ou toujou kontinye pataje pou nou, ou toujou fè kòmantè ou, ou toujou li videyo nou. Ok, kounye a la gras a ou menm, ou pèmèt nou rive a 1000 abòne. La nou di w mèsi paske nou fè yon gran pa. Menm lè nou poko rive kote nou sipoze rive a, men nou di w mèsi paske kote nou sòti pi lwen. Ok. Nou di mèsi tou a ou menm ki fenk ap gade videyo a, ki poko abòne nou, nou di w mèsi, nou konte sou prezans ou, nou konte sou grenn abòne pa w la. Grenn abòne pa w la, li vo 1000 abòne pou nou, paske chak grenn moun nou jwenn, se tankou se 1000 moun nou jwenn. La nou di w mèsi. Bon, videyo nou nan lè sa, pa bliye nou di w nou vini avèk anpil pwovizyon pou ou, ok? Nou vini avèk anpil bagay pou ou, anpil, anpil, anpil pwovizyon pou ou. Videyo sa li gen tit li, li gen tèm li. Nou pral dekrive un peu de karaté Shotokan. Ok? Nou pral dekrive un peu de karaté Shotokan. Videyo a li vini avèk tèm li. Ki kote karate Shotokan pran nesans? Li gen tèm li, kiyès ki te fonde karate Shotokan? Ok, kiyès ki te fonde karate Shotokan? Epi tou, li gen tèm li ankò, kèk mo, kèk sinifikasyon nan kèk mo nan karate. Ok, sa vle di, nou pral pale pou an global. Ok, alò nou mande ou pasyans ou, nou mande ou atansyon ou, paske pou si nou ta wè videyo a gon ti jan long, men nou di ou toujou rete konekte ansanm avèk nou, paske tout sa yo nou pral di la, nou kwè tout enpòtan pou ou. Tout sa ke nou gen pou n di la, tout enpòtan pou ou. Nou mande ou tanpri pa rate yonn nan yo menm, paske sa w rate a, se li k pi enpòtan. Toujou mete nan tèt ou, sa w pral rate a, sa w pral pa tande a, epi se li k pi enpòtan pou ou. Nou mande ou tanpri, menm si ou gen dwa te gon travay ou ta pral fè, ou gen dwa poz videyo a epi. ou fin fè sa w fè, apre sa ou retounen ou gade l. Paske sa w rate a, li vo yon pakèt bagay. Ok? Bon. Pou n kòmanse, pa bliye nou te di w nou se Karate Shotokan, ok, nou la pou nou ansènye w, ok? Nou la pou nou ansènye w, pou nou ansènye w sa w ta dwe konnen e sa ki enpòtan pou ou. Nou di w deja nou se Karate Shotokan. Non pa nou se Pouchon Spòtif, ok, non pa nou se Pouchon Spòtif. Nou gen chanèl nou ankò ki se Pouchon Spòtif, nou mande w tanpri Pa bliye pataje, pa bliye sipòte nou. Pa bliye toujou kontinye ban nou love ke nou merite. Pataje avèk zanmi w, pataje avèk frè w, sè w, ok? Pou nou menm, pou nou ka avanse. Paske san ou menm, nou pap ka avanse. Ok? San ou menm, nou pap ka avanse. Sa vle di, sipò w, nou bezwen sipò w. Nou bezwen kouraj ou paske a chak moman nou wè nou lage yon videyo, ok? Nou wè nou lage yon videyo, nou wè ou kòmante, sa ban nou yon ankourajman, ok? Sa ban nou yon ankourajman. Epi, moun ki toujou ap kòmante yo, moun ki toujou ap poze m kesyon yo, ki toujou ap di, Sensei, kilè w ap ouvri klèb la? Bon, nou di w nou prè, ok? Nan moman sa la nou prè. Nou prè pou n resevwa w. Nou di w kontakte nou, ok? Toujou kontakte nou. Kontakte nou, ou mèt fè kòmantè ou, n ap li kòmantè ou, ok? Kòmantè ou sou rapò de klèb la nan moman sa la. Klèb la deja rebalanse, ya. Nan moman sa la, klèb la deja balanse. Nou ouvri enskripsyon nou, nou di ou menm, ou mèt vin enskri, ok, kèlkeswa moun ou ye a, kèlkeswa ou se fi, ou se gason, ou timoun, ok, pa egzanp, paran ki ap gade m yo la, ki gen timoun yo, yo mèt konfye yo, yo mèt konfye m, nou mèt vin enskri. Enskripsyon an kòmanse paske nou t ap travay pou nou te reyalize yon bèl lokal, ok, nou t ap travay pou nou te reyalize lokal nou kote ke pou nou pa t gen pwoblèm lè nou ap antrene. Gras a Dye nou kòmanse reyisi, ok. Gras a Dye nou gen lokal. Ou mèt vin enskri, ou menm ki poko enskri, ou mèt vin enskri. Voye timoun ou enskri. Paske o kòmansman mwad jwen an la nou pral kòmanse. O kòmansman mwad jwen an nou pral kòmanse. Nou mande ou tanpri ou mèt vin enskri, nou la pou n sèvi ou. Bon, nou pral antre nan listwa, ok? Premyèman, pa bliye nou diw nou gen pou n pale w de istwa nan karate a, nou gen pou n pale w tou, nou gen kèk pozisyon ki trè enpòtan, nou pral fè yo ansanm avèk ou. Nou mande w prete nou atansyon ou, ok? Nou mande w prete nou atansyon nou, prete nou atansyon ou kote ke pou nou avanse ansanm avèk ou. Nou mande w tanpri fè nou kado ekout ou. Ya, nou nan istwa du karate Shotokan. Ok? Nou nan istwa du karate Shotokan. M ap li pou ou apre pou m eksplike w. Ok, m ap li pou ou apre pou m eksplike w. Mwen mande w atansyon. Okinawa est une ville de l'archipel des îles Ryukyu, ya, au sud du Japon. Ok. Yo di Okinawa est une île de l'archipel des îles Ryukyu au sud du Japon. Le Japon et la Chine se sont pendant des siècles disputé l'archipel d'Okinawa. Les habitants de cette île pratiquaient une méthode de combat appelée To-De ou main de Chine. Le port d'armes était interdit par l'envahisseur, le TODE étant basé sur des attaques de poing, de pied, mais également avec des objets aigris, finit par donner naissance à la méthode appelée Okinawa-te. Le TODE se développera suivant trois styles de base. Ok? Shuri-te, Naha-te et Tomari-te, qui donne naissance au style actuel, le Shotokan par Gichin Funakoshi. Nou kanpe la. Ok? Mwen pral eksplike nou enpe nan sa ke m sot li pou nou la. Okinawa, yo di nou Okinawa se yon il de l'archipel des îles Ryukyu au sud du Japon. Yo di Okinawa se yon il nan achipèl nan il Ryukyu. Ryukyu a se yon kote, se yon zòn o Japon, se nan zòn sid o Japon. Yo di Japon e Chin, ok, yo di Japon e Chin, nan syèk sa yo, yo te dispite lachipèl Okinawa. Yo di abitan nan il sa, ok, yo di abitan nan zòn sa, yo te toujou pratike metòd de konba. Ok, yo te pratike yon metòd de konba. Metòd de konba sa yo te pratike a, li te rele Tode. Ok. Metòd de konba sa yo te pratike a, yo di li rele Tode. Ok. Tode oubyen men de Chin. Ok. Nou konnen men ki sa l vle di. Ok. Sa vle di si nou pa vle di Tode, nou di men de Chin. Yo di nan epòk sa, pò dam, li te entèdi, sa vle di, lè nou di pò dam nan, sa vle di yon moun ki, yon zam, ok, zam afe, ok, nou pran nan sans sa, ok, nou di zam afe te entèdi nan epòk sa. Ok, nou di zam afe te entèdi nan zòn sa, nan epòk sa, pa t gen afè zam afe. Sa vle di, nan epòk sa, metòd de konba moun yo te konn pratike, yo te konn itilize, se, ok, metòd de konba yo te konn pratike, se, yo te itilize, se tode oubyen men de Chin. Yo di, fini pa done nesans a la méthode appelée Okinawa. Ok. Sa vle di, tode sa, oubyen men de Chin sa, se li menm ki te vin pran nesans nan peyi Okinawa, ok, yo te rele l Okinawa te. Yo di, le tode se développera suivant trois styles de base. Sa vle di tode sa, li te vin devlope sou fòm de 3 stil. Ok. Sa vle di 3 stil de baz sa yo, kòman yo te rele yo? Premye stil la, li te rele Shuri-te, ya. Dezyèm stil la, li te rele Naha-te. Twazyèm stil la, li te rele Tomari-te. Ok. Tomari-te a ki se, ok, Tomari-te ki doneront, ok, ki Tomari-te a, yo, Tomari-te a, sa vle di, 3 stil sa yo, se Gichin Funakoshi, ok, ki te vin ba stil sa yo non. Ok, sa vle di se Gichin Funakoshi, se li menm ki te vin ba 3 stil sa yo non. Sa vle di, m sonje, m di nou, premye stil la ki se Shuri-te, dezyèm stil la ki se Naha-te, e twazyèm ki se Tomari-te. Ya. Nou di, Gichin Funakoshi, pa bliye, la nou nan istwa karate Shotokan ansanm avèk ou. Pa bliye nou di w, nou di w karate Shotokan nan, karate Shotokan nan, se li soti nan Okinawa, Okinawa, kisa l ye? Se yon pati nan il Ryukyu, au sud du Japon, nan peyi Japon an, ok. Nan peyi Japon an, ok. Nou di w se la karate te pran nesans. Ok, nou di w la se la Kyotai, nou di w, ok, eskize m, nou di w se la Shotokan, karate Shotokan, nou pa di w karate an jeneral, men nou di w karate Shotokan te pran nesans nan peyi Japon, nan vil Okinawa. Kounye a la, ou konnen kote karate Shotokan te sòti, ok? Nou di w karate Shotokan nan, li sòti nan vil Okinawa. Kounye a la, san pèdi tan, nou pral vini ansanm avèk ou pou nou ka eksplike w ki kote, kiyès ki te envante stil sa ki rele Shotokan. Ki kote l sòti, lè w konnen kote l sòti, men ou pa konnen kiyès moun ki te envante l. Kiyès moun ki te vini ansanm avèk li. Nou la ansanm avèk ou. Ok. Nou rantre dirèkteman Gishin Funakoshi, ok. Pa bliye nou te di w se stil sa yo se Gishin Funakoshi, se yo ki te envante stil sa. Kounye a nou pral pale w de kiyès ki Gishin Funakoshi a. Gishin Funakoshi. Nan ane 1868, ok, dans l'année de 1868, te m li pou ou, dans l'année de 1868, il commence à pratiquer le karaté à l'âge de 12 ans sous la houlette d'Anko Asato. Gishin Funakoshi est issu d'une famille de fonctionnaires très attachés aux traditions ancestrales. Ok, nou kanpe la. Nou di w Gishin Funakoshi, Gishin Funakoshi, li kòmanse a pratike le karaté, li kòmanse pratike karate à l'âge de 12 ans. Ok? Nou di w Gishin Funakoshi, li kòmanse pratike karate à l'âge de 12 ans. Ok. Yo di w fanmi kote Gishin Funakoshi te soti, yo di Gishin Funakoshi, li fèt nan yon fanmi fonksyonè trè atache o tradisyon. Ok. Yo di Gishin Funakoshi, Gishin Funakoshi, ya, Gishin Funakoshi kòmanse pa etidye le medsen. Sa vle di, Gishin Funakoshi li te etidye medsen. Sa vle di yon moun, nou konnen yon moun ki etidye medsen, sa vle di moun nan etidye nan laboratwa, ok. Li etidye doktè, ok. Nou di Gishin Funakoshi est considéré comme le père de karaté moderne. Sa vle di, listwa fè w konnen, menm Gishin Funakoshi sa, ki te kòmanse, ki te ne an 1868, li kòmanse pratike karate a laj de 12 an, men se li menm ki te envante dirèkteman le karate Shotokan. Ya. Se Gishin Funakoshi ki te kòmanse ap pratike karate sa, e se li menm ki envantè, ok, oubyen nou di Gishin Funakoshi se enpòtatè du karate Shotokan. Ya. Nou di Gishin Funakoshi, nou ka konsidere l kòm le pè, sa vle di nou ka konsidere l kòm papa karate modèn, ok, oubyen nou di enpòtatè, oubyen nou di envantè, ya, oubyen nou di kreyatè. Sa vle di Gishin Funakoshi se li menm ki te kreyatè, se li menm ki te envante, se li menm ki te premye pratike karate Shotokan nan peyi Okinawa. Sa vle di nan peyi Japon. Sa vle di, yo di Gishin Funakoshi, li fè evolye la fòm inisyal du karate. Sa vle di li fè evolye fòm karate a. Sa vle di lè nou pran fòm karate a, ok, nan fòm karate nou gen, nou pran pozisyon yo, ok, nou gen dwa chwazi, bon, nou di nou pran pozisyon yo, nou di kata yo, tout nèt an jeneral, mod dechòfman yo, ok, nou di se Gichin Funakoshi ki vini avèk fòm sa yo. Ok. Impressionné qu'elle lui demandait de rester au Japon pour y enseigner sa technique. Sa vle di, Gichin Funakoshi nan epòk sa yo, li te chwazi rete o Japon pou l ka ansènye teknik, pou l te ka ansènye teknik li. Ok, dès le début dans l'année de 1920. Sa vle di, lè nou pran de 1868 a 1920, ok, nou ka fè ti evalyasyon sa pou nou wè. Sa vle di de 1868 a 1920, sa vle di nan tout epòk sa yo, ok, sa vle di de 1868 a 12 an, Gichin te kòmanse pratike, sa vle di lè nou pran 12 an nan 1868, pou avanse pou rive nan 1920, kote ke Gichin Funakoshi, li te kontinye ap pratike karate Shotokan. Sa vle di, yo fè konnen le karaté fut implanté dans les écoles élémentaires japonaises. Sa vle di, karate a li menm, anndan nan lekòl, ok, nan lekòl klasik, moun yo toujou, sa vle di karate a vin yon modèn, sa vle di li vin yon, li vin modènize nan peyi a. Sa vle di, menm lè w al lekòl, men yo pèmèt ke anndan lekòl la ou ka pratike karate. Se menm jan a nos jours, sa toujou fèt, w ap wè nan peyi, nan anpil peyi, w ap wè anndan lekòl la, gen spò. Ok, pa egzanp, yo chwazi, yo di bon, n ap pran 2 jou nan semèn nan pou nou chwazi pou nou fè timoun yo pratike spò. Gen lekòl se foutbòl, gen lekòl se volebòl, gen lekòl tou se baskètbòl, men konsa tou gen lekòl tou se karate yo pratike. Sa vle di nou di menm metòd sa yo, li sòti depi nan ane kote Gichin Funakoshi t ap evolye yo. Sa vle di li te pèmèt karate te vin legal pou pratike nan lekòl. Ok? Pou vin pratike nan lekòl. Yo di, ok, en 1922, Funakoshi fonde son propre style. Ok. Nan ane 1922, yo di Funakoshi li te vin envante pwòp stil li, ki se Okinawate. Pa bliye nou di w karate a li sòti nan peyi Okinawa, nan vil Okinawa nan il, nan peyi Japon, ok, nan peyi Japon. Nou di w Gichin Funakoshi se li menm ki te vini avèk stil la, men nou di w anndan karate Shotokan nan, nan pandan Gichin Funakoshi fin fè tout tan sa l ap pratike l, kounye a li vin fòme, li vin fonde pwòp stil, ok, yon stil, ok, ki rele Okinawate, ki deviendra par la suite Shotokan. Sa vle di wè, kounye a la, me kote Shotokan nan soti. Sa vle di, me tout istwa, wè tout istwa ke mwen ap eksplike nou la. Sa vle di, tout istwa sa m ap eksplike nou la, sa vle di, nou wè kote karate a soti, ebyen, nan tout pakou Gichin Funakoshi t ap fè ansanm avèk li, ebyen, me ki kote li vin ba l non Shotokan nan. Ok? E di, me tout kote li vin ba l non Shotokan nan. Gichin Funakoshi vin mouri nan ane 1957. La Gichin Funakoshi vin mouri nan ane 1957. Gichin Funakoshi et ses élèves en profitant pour organiser la première championnat du Japon, le maître ayant toujours été contre. A pour organiser le premier championnat, oui, ok. À partir de là, de nombreux experts partent à la conquête du monde, le caractère divin universel. Ok. Ok. Yo di, sa vle di, nan ane 1957, Gichin Funakoshi, la, Gichin Funakoshi vin mouri, ok. Yo di nou, elèv li yo, ok, yo kontinye ap pratike karate. Sa vle di, malgre Gichin Funakoshi te vin mouri, ok, malgre Gichin Funakoshi te vin mouri, men Gichin Funakoshi te fè elèv li, ok, Gichin Funakoshi te kontinye ap travay, li te travay, ok, men dèske li te travay, ebyen, Gichin Funakoshi vin mouri, men karate li menm pa mouri. Ok, Gichin Funakoshi mouri, men karate pa mouri. Kounye a la, nou antre, nou fin pale w de Gichin Funakoshi, nou pale w de Karate Shotokan, ki kote l sòti, ki moun ki te fonde Karate Shotokan, kiyès ki te envante l. Kounye a la, nou vini avèk ou pou nou pral ba w kèk ti prensip, ok, pou nou pral vin ba w ti prensip ki gen nan karate a, nan stil karate Shotokan nan. Nou vini pou nou ba w kèk ti prensip. Pa bliye nou te di w nan videyo a, nou gen anpil bagay nou pral eksplike ou. Ok, nou gen anpil bagay nou pral eksplike ou. E nou di w, nou pral ba w kèk prensip nan karate a. Epi tou, nou di w nou gen kèlke pozisyon tou ki enpòtan, ke ou ta dwe konnen. Sa yo se pozisyon de baz yo toujou, ok. Nou di w kèk pozisyon, si ou ta wè yo, pou ou pa ta etranj. Nou gen kèk presèt, ok, nou gen kèk presèt nou pral eksplike w la, nou mande w prete nou atansyon ankò. Ok, nou mande w prete nou atansyon ou. Menm lè videyo ap long, men nou mande w tanpri rete gade nou avèk pasyans, paske li enpòtan pou ou. Ya. Nou ap vini, nou ap eksplike w kèk presèp ki genyen nan karate a. Nou, n ap ba w kèk grenn ki genyen. Premye a, li di, Il ne faut pas oublier que le karaté commence et finit par le salut. Nou konn ki sa k sali a. Sali se salitasyon. Ok. Pou antre nan yon dojo, ok, pou antre nan yon dojo, nan yon sal de karate, nou di yon dojo, ok, nou di yon dojo se yon sal de karate. Sa vle di, yon moun ki pratike karate, lè nou di yon dojo, l ap deja wè se yon sal de karate. Men yon moun ki pa pratike karate, nou, si nou ta di l yon dojo, petèt li gen dwa pa konprann ki sa k sinifi dojo a. Ok, nou di, yon sal de karate se yon dojo. Ok. Nou di pou antre anndan dojo a, anndan yon sal de karate, premye bagay pou fè ou dwe salye. Ok. Nou di premye bagay ou fè, ou dwe salye. Nou pa bezwen konnen, kèlkeswa ou rive nan dojo a, dojo a pa gen moun ladan l, kit li te gen moun ladan l, premyèman ou dwe salye dabò. Ok, nou pral moutre w ki kòman ou dwe salye. Ok, pa bliye nou di w videyo sa li gen anpil, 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 anpil bagay ki enpòtan ladan l. Se sa k fè nou mande w prete nou atansyon ou, pa prese, kote ke pou nou eksplike w. Nou di w, ou dwe rive nan dojo a, premye sa w fè, ou salye. Ou pa bezwen konnen te gen moun anndan dojo a. Ou pa bezwen konnen si pa t gen moun. Premye rive ou rive, ou salye. Nou pral moutre w kòman ou dwe salye anndan dojo a. Lè w rive anndan dojo a, ou dwe salye. Depi avan w antre, depi nan pa pòt la, ou salye. An karate, Nou di dezyèmman, nou pral pran dezyèmman. Dezyèmman, en karaté, on ne prend pas l'initiative de l'attaque. Ok! Yo di nan karate, ou pa pran inisyativ de latak. Kisa, kòman n ka eksplike sa? Ou pa dwe pran pozisyon pou w atake premyèman. Pa bliye nou la n ap ansènye w, ok, n ap ansènye w, n ap ba w tout prensip ki gen. Prensip ke ou pa t ou pa te konnen ke n ap eksplike w. Ou pa dwe pran inisyativ pou w atake an premye. Danje ki gen lè ou ap atake an premye. Ok, danje, kounye a nou pral moutre w danje ki gen lè ou pral atake an premye. Imajine w, mwen sot deyò a la, epi mwen jwenn yon moun, ok, pa bliye, a chak moun ou pral rankontre ansanm avèk ou, ou pral rankontre avèk li, se yon advèsè. Kèlkeswa li te gen 5 an, ok, kèlkeswa li te gen 5 an, se yon advèsè. Toujou pridan lè ou se yon karateka. Kèlkeswa moun ki anfas ou a, se yon advèsè. E pa janm minimize yon advèsè ki pa ki devan w. Pa janm mete ou an pozisyon se ou menm ki pi fò. Paske ou konn tèt ou, ou pa konnen moun nan. La m pral rive ansanm avèk ou sa ke m eksplike w la, kote ke prensip karate a di ou pa dwe pran inisyativ pou atake. Imajine w, ou rive deyò a la, epi gon diskisyon ki pete, ok, gon diskisyon ki pete, epi ou ale pou atake. Mwen menm, mwen konnen mwen, mwen se karateka. Ok, mwen menm, mwen konnen mwen menm se yon karateka. Imajine w, lòt moun nan mwen pral atake a, li son karateka, men m pa janm konnen son karateka li ye. Ebyen, mwen gen tout chans pou m viktim, paske m al atake l. Men mwen menm m pa t konnen sa l ye. Ok? M atake l, m pa t konnen sa l ye. Ay di wè, la m pral viktim paske m pa konnen sa l ye. Li gen dwa pa yon karateka, ok? Li gen dwa pa yon karateka dirèkteman. Li gen dwa son lòt, li gen dwa son polisye, ok? Li gen dwa gen amafe sou li. Men, si moun nan pote yon amafe, egzanp, li gen zam sou li. Si m pa atake l, ok? Si m pa atake l, m gen dwa gen chans, men si m atake l, li gen dwa rale zam li tire. Ok. Men konsa tou li son karateka tou. M al atake l dirèkteman. Li gentan jwenn tou vid. Ok. Se sa k fè yo di nan karate, ou pa dwe pran linisyativ pou atake. Toujou tann moun nan vin atake w. Ok. Sa vle di, Nou, se sa k fè nou di w, yon karateka toujou saj. Toujou mete w nan pozisyon saj, toujou pami moun ki pi saj la, paske pou w ka gen kontwòl tout sa k ap vini an. Yon karate se yon moun ki pi saj, ok. Yon karate, nou te ka di yon karateka, yon karateka. Nou pa di moun kòmsi moun nan li annik al fè 2 jou antrènman epi li di son karateka non. Nou pa di l konsa. Men nou di yon pwofesè, yon jeni, yon moun ki pratike karate, ki gen prensip nan karate, li son moun ki saj. Li pa yon moun ki toujou ap goumen, ki toujou ap mande batay nan lari, li toujou ap goumen nan pwogram, l al nan fèt, li goumen, l al nan disko, l al nan pwogram, l al nan bal, li goumen non. Nou di si w se yon moun konsa ou poko karateka, paske yon karateka ki toujou saj, nan yon zòn kote l leve li toujou yon modèl. Ya, nou di yon karateka, lè l leve nan yon zòn, Se yon modèl li ye nan zòn nan. Li toujou son moun k ap mete lapè, li toujou se yon moun ki pa anvi diskisyon. Ok? Sa se la nou vini ansanm avèk ou pou nou ka eksplike w ki jan de konpòtman ou dwe genyen antanke yon pwofesyonèl nan karate. Nou di twazyèmman, pa bliye nou te di w nou te nan dezyèmman, nou nan twazyèmman. Le karaté est un complément de la justice. Ok. La nou antre nan repons kote ke mwen te ba w la ke nou di w ke yon karate pa dwe pran inisyativ pou atake. Le karaté est un complément de la justice. Kòman nou ka eksplike w lè yo di w karate se yon konpleman de la jistis? Sa vle di, se ou menm ki chèche jistis, w ap chèche jistis pa w. Ok? Nou eksplike w konsa. Sa vle di, si yon moun vin atake w, se nòmal pou chèche jistis pa w. Pou rann tèt ou lajistis. Ou pa ka kite, ou pa ka gen, ou pa ka gen baton nan men w pou kite chen mòde w. Ou pa pral atake chen. Men, ou dwe fè defans ou, ok? Ou dwe fè sa k rele lejitim defans. Ok, ou dwe fè sa k rele lejitim defans. Eskize m. Ya. Ok. Nou di w, ou dwe fè, ou dwe fè lejitim defans. Ok. Nou di w, le karate se yon konpleman de la jistis. Sa vle di lejitim defans. Ou pa dwe gen baton nan men w pou kite chen mòde w. Se nòmal, nou pa di w, nou pa di w al atake moun, ya. Nou pa di w al atake moun, ok? Nou pa di w al atake moun. Men nou di w se yon konpleman de la jistis, ok? Se yon konpleman de la jistis, sa vle di ou pa dwe, ou pa dwe, kòman m te ka di sa menm? Ou pa dwe gen baton nan men w pou kite chen mòde w. Ok, ou pa dwe gen baton nan men w pou kite chen mòde w. La, nou nan prensip karate ansanm avèk ou. Nou di katriyèmman, connais, connais-toi d'abord, ok, connais-toi d'abord toi-même, ensuite connais les autres. Ok, li di w konnen tèt ou dabò. Ok, pa egzanp, si ou nan pozisyon, si ou nan pozisyon pou w defann, ok, se tèt ou pou defann avan, aprè si gen pou defann, wa defann yon lòt moun. Se sa k fè yo di w connais-toi d'abord. Sa vle di, pa toujou bat pou pa viktim, ok? Toujou enpeche viktim pa w. Sa vle di si gen, si gen lanmò, se kay vwazen an pou l ale. Ok? Tankou jan moun yo di a, lanmò pou lanmò se kay vwazen an pou l ale. Men, pa fè m konprann paske se yo di w karate a toujou rete gen prensip, ok, toujou son moun ki saj, toujou son moun ki dosil, epi pou on nèg rale on baton sou ou oubyen l rale on manchèt sou ou, pou w jwenn pou kase men an, pou w pa kase l, pou w jwenn pou kase pye a, pou w pa kase l. Non. Se sa k fè yo di w, ou dwe konnen w dabò, avan w pwoteje lòt moun nan, avan w pwoteje moun nan, avan w konnen moun nan, se konnen tèt ou dabò. Ok? Sa vle di ou la pou defann ou. Se pou sa w aprann, ok? Se pou sa w aprann. Si w aprann li, se nòmal pou w pwoteje tèt ou. Se pou sa w aprann li. Yo di w an a, lespri enpòte pli ke teknik. Nan metye sa, sa vle di karate se yon a masyal, ok? Nou di karate se yon a masyal, oubyen nou di a masyo, ya. Nou di se yon a masyal. Yo di nan a masyal, lespri enpòte pli ke la teknik. Ok. Sa vle di, lespri w, tout sa ke ou konnen, tout sa ke ou konnen yon karateka ka fè, se nan lespri li ye. Sa vle di, yon KTK se yon moun ki rich nan lespri. Lè nou di yon moun ki rich nan lespri, sa vle di se yon moun ki toujou ap pratike. Menm lè l lakay li, li nan mache, li nan lari, li nan travay, l ap pratike. Paske yon karateka toujou ap konbat. Menm lè w wè moun nan kanpe, l ap konbat. Menm lè l ap mache, l ap konbat. Petèt ou gen dwa pa wè moun nan, men li gen yon konba envizib l ap fè paske li toujou gen yon reyalite nan tèt li. Li toujou ap medite teknik nan lespri l pou l di bon, men si yon moun ta vin devan m, men kòman m ap defann mwen, men kisa m ap fè, men kisa m ap fè. Sa vle di, yon karateka toujou ap konbat. Pa janm sispann konbat ditou, ditou, ditou. Ok? Sa vle di, yon vrè karateka, yon vrè art martial, ok? Toujou ap konbat, toujou ap batay, pa janm sispann batay. Ok? Paske lespri w toujou ap pratike. Ok? Lespri w toujou pratike, ap pratike karate. Yo di, l'important est de garder son esprit ouvert sur l'extérieur. Enpòtan toujou gade lespri w ouvèt, ya. Toujou gade lespri w ouvèt. Nou di setyèmman, le malheur prévoit, le malheur provient de la paresse. Ok? Yo di w malè, ya, malè, li provient de la paresse. Sa vle di, dèfwa, yon malè ka rann yon parès nan ou menm, ok? Li ka rann yon parès nan ou menm. Yo di, ne pense pas nan uityèm, uityèm nan di ne pense pas que l'on fasse du karaté seulement dans le dojo. M pa konn si nou konprann sa. Ne pense pas, ya, ne pense pas que l'on fasse du karaté seulement dans le dojo. Gen anpil moun, m ap fè yon ti rale sou sa. Gen anpil moun ki panse lè l aprann yon karate, pa egzanp, li anndan dojo a, epi depi l fini, depi l soti nan dojo a, epi li fini. Non, nou di non. Pa panse a karate a sèlman pandan w anndan dojo a. Pa bliye mwen te di w dojo a kisa l ye. Dojo a se yon lye de karate, se yon sant de karate oubyen nou di yon klas de karate, oubyen nou di yon sal de karate. Dojo a. Sa vle di, pa janm panse karate a ou ka pratike sèlman nan yon dojo. Sa vle di, se menm sa m sot di la, menm sa m sot eksplike la, ke m sot eksplike w, m di w karate ou ka fè l lakay ou, ou ka fè l nan travay ou, ou ka fè l pandan w kouche nan kabann w ap pratike karate. Ok, paske m sonje lè m ap debite nan karate, karate tèlman nan lespri m, lè m ap debite, lè pwofesè yo ap travay, moun ki avanse pase m yo, y ap travay, m ap renmen mouvman y ap fè yo. M konn lakay mwen m ap fè mouvman, ok, m ap fè mouvman ak men m, m ap fè mouvman ak pye m. Sa vle di, le pli souvan yo toujou di yon moun ki fè karate toujou gon jan l mache, ok? Toujou gon jan l mache, toujou gon jan l kanpe. Sa vle di dèfwa moun nan ap pratike. Dèfwa pye moun ap danse, ok? Men l ap fè mouvman. Se pratike l ap pratike. Se pa di, se pandan l nan dojo a dirèkteman li ka pratike, non. Kèlkeswa kote w ye ou ka pratike. Ok, kèlkeswa kote yo ou ka pratike. Nou rive nan 9, ok. 9 la di w l'entraînement en karaté se poursuit tout au long de la vie. Yon antrènman nan karate, li ka mennen w tout tan w nan lavi. Ok, toutotan w ap viv, tout vi w an jeneral. Tout vi w an jeneral. Se yon antrènman nan karate. Sa vle di yon moun ki pratike karate, nou di ou pratike l pou lavi. Ou aprann karate, ou aprann li pou lavi. Toutotan w viv, w ap toujou rete yon karateka. Ok? Toutotan w viv, w ap toujou rete yon karateka. Ok? 10 la di, Vois tous les phénomènes à travers le karaté et tu trouveras subtilité. Le karaté est une eau chaude. Elle refroidit dès qu'on cesse de la chauffer. Ok, pa bliye mwen te, m sonje nan videyo ki sot pase, mwen te ap eksplike nou sa ke m, sa ke m li la. Yo di nou karate a ki sa li? Se yon dlo cho, ok, se yon dlo cho, men kon ou pa kontinye rechofe dlo a, li frèt kounye a. Li ka vin glase, li ka vin fè glas. Egzanp, Pran yon dlo, bouyi dlo a, ok, epi mete l yon kote. Mete l nan frijidè. Epi l ap vin glase. L ap vin tounen glas, ebyen karate a se menm bagay la li ye. Ok, sa vle di, li mande pou toujou ap pratike. Yon moun ki renmen karate, yon moun ki renmen pratike karate, li enpòtan pou toujou pratike karate, toujou travay, toujou ap pratike paske si se pa sa, ou p ap janm wè sa w itil paske ou fè karate, ou fè yon 2 3 mwa w al nan antrènman apre sa ou kanpe ou pa kontinye karate. Ebyen, non. Karate a mande pou ou toujou ap pratike karate. Nou di nan nimewo 12 la, li di ne pense pas à gagner, mais pensez à ne pas perdre. Trè enpòtan. Pa panse lè ou pral nan konba ou pral genyen. Anpil moun toujou gen sa nan lespri yo. Sa nan lespri anpil moun. Anpil moun toujou gen sa nan lespri yo. Lè yo anfas yon advèsè, yo toujou wè advèsè a piti, yo di, a sa m pral bat sa nan yon segonn m pral bat. Non, pa janm panse nan sa. Ou konnen ou pa konn moun nan, toujou bat pou pa pèdi. Pa panse ou pral genyen, men toujou bat pou pa pèdi. Sa se yon bagay ki trè enpòtan pou met nan lespri ou, ya. Se trè enpòtan pou met sa nan lespri ou. Pou pa mete nan tèt ou ke ou pral genyen. Ya, pa mete nan tèt ou ke ou pral genyen. Men toujou panse tou, ou ka pèdi tou. Men pa met pèdi nan tèt ou. Bat pou pa pèdi. Enpeche ou pèdi, konprann? Men pa panse nan tèt ou se gen ou pral genyen. Paske, pa bliye mwen te di ou, advèsè pa konn piti. Menm si ou wè l piti devan ou, li gen dwa gran nan lespri, paske yon karateka se nan lespri ou, konprann? Se nan lespri ou ou travay. Se nan lespri ou travay. Sa vle di, pa panse ou pral genyen sèlman. Men toujou enpeche ou pa pèdi. Ya toujou enpeche ou pèdi. Ok? Nou di change selon ton adversaire. La, yo di ou chanje selon advèsè ou. Chanje selon advèsè a. Lè yo di chanje selon advèsè a, sa vle di depan de teknik advèsè a anplwaye a, depan de teknik advèsè a anplwaye a. Pa egzanp, si advèsè a ap goumen ansanm avè w, li mete pye goch devan, se nòmal ou mete pye goch devan. Ya. Li mete pye dwat devan, se nòmal ou mete, ou chanje avè l. Li jwe ansanm avè w, ou jwe ansanm avè l. Sa vle di, depan de advèsè a. Li chanje, ou chanje ansanm avè l. Li vire w, kèlkeswa sa l fè, se jis pou enpeche l jwenn tou vid nan ou menm. Ok? Toujou jwe avè l, toujou rize avè l, pa bliye mwen di nou, yon karateka se yon rizè, sa vle di ou gen dwa goumen ak moun nan, ou nan riz, konprann? Ke li menm li pa janm konprann anyen. Ok? Li gen dwa pa janm konprann, men w ap jwe ansanm avèk li. Ok? W ap jwe ansanm avèk li. Nou di l'essentiel en combat est de jouer sur le faux et le vrai. Ya? E menm sa m sot di nou la. Lesansyèl nan konba se jwe nan fo e le jwè. Sa vle, e le vrè. Sa vle di, se menm sa m sot di la. W ap jwe, gen sa k rele fent. Ou gen dwa fente moun nan. Ok? Ou fente moun nan pou wè ki entansyon l. Ou pa avanse dirèkteman. Premyèman, ou fente advèsè a. Ok? Ou gen, ou anfas moun nan, pap, ou avanse sou li. Ou fente l, ou pa pote kò w, ou pa pote tout kò w ale. Ou fente l lejèman, ok? Si l sote, ou avanse. Men si l pran pozisyon, paske gen moun nan ki, pa egzanp, moun ki pratike karate a, lè ou anfas li, lè w fente l, ok, fente w fente l la, li ka atake w. E gen moun tou, li mete l an pozisyon kounye a. Men moun nan ki pa pratike a, ou fente l, son, li gen dwa rale yon gran bak. Gran bak la li ka rale a, ou ka jwenn tou vid pou frape l, paske ou te gentan fente l deja. Men si moun nan fè karate, lè w fente l, se tann l ap tann ou. Ou fente l, ok, ou fente l, li jwe ansanm avè w, l ap tann ou. Ou menm ki pa t konnen, ou vin atake l dirèkteman, la, ou bannann, ok, la w ap bannann paske ou ba l tou vid paske ou pa te fente l, ya. Nou ale nan, ok, nou ale, nou di nan 15. Nou rive nan 15. Nou di considère les membres de l'adversaire comme autant de sable. Ok. Men sa m sot ap eksplike nou an. Men sa m sot ap eksplike a. Konsidere, yo mande w pou konsidere advèsè ki anfas ou a. Sa vle di, yon karateka toujou panse lè ou gen yon sèl grenn moun ou anfas li, w ap goumen avèk dè milye de moun. Wè sa yo di w, yo di w konsidere l otan de sab. Bon, m pa bezwen di w anyen ankò. Kèlkeswa te sab rivyè, kèlkeswa te sab lanmè. Sa vle di, yon grenn moun nan wi, ou konsidere l kòm de sab, otan de sab. Sa vle di yon sèl moun nan ka vo dè milye, dè milye, dè milye de moun. Sa vle di se la mwen di nou, advèsè pa konn piti. Toujou konsève w lè w gen yon piti ki anfas ou, panse se 10.000 moun, se 10.000 òm ki devan w. Se 10 milyon de moun, 10 milya de moun ki devan w. Sa k fè yo di w toujou konsidere moun ki devan w lan otan de sab. Nan 16 la, li di, Dès qu'un homme franchit la porte d'une maison, il peut se trouver face à un million d'ennemis. Menm bagay la m di nou an. Ok, menm bagay la li ye. Mwen pa menm bezwen fè anpil rale sou li. Yo, pou w ale pi lwen, yo eksplike w, yo di w se tankou yon moun ki ouvri pòt lakay li, sòti apre sa, li twouve anfas li yon milyon de moun, yon milyon de ènmi. Sa vle di, la yo demontre w ke advèsè pa konn piti. Pa janm minimize advèsè ki anfas ou a. Toujou panse se yon gran. Ok? Depi l gen men, l gen pye, kèlkeswa li pa t gen men, li pa t gen pye, li ka ba w yon kout dan, l ka mòde w. Ok? Li ka ba w yon kout dan, l ka mòde w, ebyen toujou konsidere kòm yon gran advèsè. Prendre la garde comme un débutant, ensuite tu peux te tenir naturellement. Toujou pran gad ou. Ok? Toujou pran gad ou nan debi, pandan w ap debite, answit w ap ka teni natirèlman. Answit w ap ka pran, w ap pran fòm ou, ok? W ap pran fòm natirèl ou. W ap ka pran fòm ou dirèkteman. Il faut exécuter correctement les katas, ceux-ci sont différents des combats. M pral antre avèk nou nan kata. Ok, m pral antre avèk nou nan kata. Yo mande w fòk egzekite kòrèkteman lè kata. Kata, m pral antre, menm lè m pa fè twò gran ale, men m pral antre nan kata. Kisa kata ye? Lè m pa bliye paske gen yon peyi ki rele Kata, ok? Men nou pa pale de peyi kounye a la, nou pral, n ap pale anndan karate. Anndan karate li gen 2, li gen 3 aspè, ok? Men nou pran, ann pran 2 gwo aspè yo, ki se konba avèk kata. Ok, nou tout moun konn sa k konba. Ok, tout moun konn sa k konba. Nan langaj kreyòl nou, si nou pa vle di konba, nou di goumen. Ok, si nou pa vle di konba, nou di goumen. Ebyen, nan langaj karate, lè w di konba, ok, ou di konba, nou konnen konba ki sa l ye. Ebyen, nou pral antre nan mo kata. Lè nou rive nan mo kata, nou di kata, se yon metòd de konba, ok? Se yon metòd de konba imajinè. Nou di yon kata, se yon metòd de konba imajinè. Sa vle di, metòd de konba imajinè a, se imajine w, w ap goumen ak yon advèsè ke ou pa wè. Ou toujou ap imajine, ou toujou imajine w ap goumen. Ok? Ou toujou imajine w ap goumen ak yon advèsè men ou pa wè l. Se la k rele kata. Se yon imajine nan lespri w. Se yon konba imajinè nan lespri w. Sa vle di yon konba w ap goumen ak lespri w. Ok? Se sa k rele kata. Ok? N'oublie pas la variation de la force, la souplesse du corps et le rythme de la technique, dans les techniques. Pa bliye varye fòs ou, souplès yo nan kò w e ritm dans les techniques. Sa vle di, toujou varye fòs ou, Toujou chanje rit teknik ou yo, ya. Toujou chanje rit teknik yo, pa kenbe yon sèl teknik. Nan moman konba yo, ok, nan moman konba yo, nan moman lè w ap goumen, eskize m, pa goumen ak yon sèl teknik. Toujou varye teknik yo. Toujou chanje rit. Pa kenbe yon sèl rit. Pa goumen ak yon sèl teknik. Se nòmal, ou te ap goumen ak Kizami ki ak Otsuki, ya. Nan videyo ki sot pase, m te montre nou fè Kizami ki ak Otsuki. Pa egzanp, ou te kòmanse goumen ak Kizami ki ak Otsuki. Se nòmal ou wè Kizami ki ak Otsuki ya ou pa reyisi ansanm avè l, ou chanje l. Ou fè Mae Geri ki ak Otsuki, oubyen ou fè Mae Geri Oi Tsuki, oubyen ou fè Kizami Mae Geri ki ak Otsuki, ou konprann? La ou varye. Ok? Ou fè konbinezon an. Ou varye teknik konba w. Ok? Oubyen ou fè Mawashi, ou fè Yoko Geri, ou fè Ushiro, ou fè Kizami ki ak Otsuki, Ushiro. Ok? Ou fè Kizami ki ak Otsuki, ou fè Yoko Geri, Kizami ki ak Otsuki, Mae Geri, ou konprann? Ou melanje yo. Ou varye teknik konba yo. La ou pral vin devni yon karate teknik. Ou konprann? W ap plis an teknik. Ok? Yo di w panse a elabore toujou. Ok? Nou gen dènye a ki se panse a elabore toujou. Sa vle di, panse a elabore, sa vle di toujou panse, toujou anplwaye lespri w, ok, kòm yon moun ki toujou yon èd, ok? Sa vle di, ou ka toujou ede yon moun ki pa kapab, toujou sipòte yon moun ki pa kapab, li sa anndan imilite a tou, ok? Ou pwoteje yon frè ou ki pa kapab, tankou pa egzanp, nou di, se yon moun ki prè a ede, yon moun ki sèvyab, ok? Li vin, tout mo sa vin ladan, yon moun ki sèvyab. Ou parèt deyò a la, ou wè yon moun pa kapab, ou sipòte l. Ou wè yon pi gran ap zoklote yon pi piti, ou sipòte l. Ou konprann? Ou sipòte li, ou ede l paske se sa menm, ou ede l, ou sipòte l, ou konprann? Se wòl yon karateka, konprann? Se wòl yon karateka. Bon, nou pa vle ale pi lwen, ke nou pa vle ale pi lwen paske nou bezwen avanse ansanm avèk ou pi rapid, paske nou wè lè ap avanse. Nou bezwen avanse pi rapid ansanm avèk ou. Nou gen yon ti siyifikasyon nou pral ba w. Nou mande w tanpri rete swiv avèk nou. Nou pral ba w ti eksplikasyon, apre sa nou pral montre w 3 pozisyon. Ok? 2 pozisyon sèlman. Ok. Nou pral fè 2 pozisyon ansanm avèk ou. N ap fin ba w eksplikasyon sa dirèkteman, apre sa nou pral fè 2 pozisyon ansanm avèk ou. Nou panse 2 pozisyon sa yo ap bon pou ou, ap ede w anpil pou w avanse. Nou gen, nou pral nan siyifikasyon kèk mo pou ou ankò. Nou gen le mo ajime. Ya, nou di ajime. Ajime ki sinifi kòmanse. Ok, nou di ajime. Ajime ki sinifi kòmanse. Nou pral ba w kote ou ka anplwaye mo ajime. Nou pral ba w kote ou ka anplwaye mo ajime. Ajime a, ou ka anplwaye l pandan, pa egzanp, pwofesè a anndan sal de klas la, anndan dojo a, li antre epi li di w pozisyon konba. Ok, ann pran egzanp sa, li di w, pwofesè a di w pozisyon konba. Ok, pozisyon konba, ou pran pozisyon konba. Ok, Si li di w pozisyon konba, se nòmal pou pran pozisyon konba, men li poko di w atake. Depi l di w hajime, la ou atake. Dezyèm kote ankò, ou pral anplwaye hajime ankò. Se pandan ke ou nan sal de ou anndan, pwofesè a gen teknik l ap fè ansanm avèk ou. Ok, li gen teknik l ap fè ansanm avèk ou. Epi li di w hajime. Ok, la ou kòmanse. Depi li di w hajime, ou kòmanse. Swa ke l ap di w fè, li gen dwa di w fè kiba dashi, li gen dwa di w fè zenkutsu dashi, ok. Li di w, li di w, li gen dwa di w fè, li gen dwa di w ashi shidashi, ok, li di w, li gen dwa fè w fè yoko geri, tout sa yo. Depi l di w yoko geri, li site yoko geri a. Apre sa, li di w hajime, la ou kòmanse. Li gen dwa mande w 5 mae geri oubyen li di w 5 kizami keyako tsuki, ok, li di w hajime, la ou kòmanse. Ok, la se la ou ka anplwaye le mo hajime. Kata, suite de mouvement, kondifye. Ok, pa bliye nou pa bezwen tire nan kata ankò, nou te eksplike w kisa kata ye. Nou te di w kata se konba imajinè. Ya? Nou te di w se kata, kisa kata ye, se konba imajinè. Nou di w kata ki se konba imajinè. Sa vle di, lè w ap fè kata, se imajine w ap imajine w ap konbat. Ou imajine, ou di, moun nan fè m yon, moun nan fè m yon kout pwen nan tèt, ok, m bloke l, ya. Moun nan fè m yon kout pwen nan tèt, m bloke l. Li fè m yon kout pwen nan vant, ok, m bloke l, ou konnen nan, ou konnen pou bloke, ya. Egzanp. Ya. Egzanp, ou konnen pou bloke yon kout pwen, ok, pou bloke yon kout pwen, ou bloke, ou bloke avèk age uke, nou di sa se age uke, nou di sa se uchi uke ya, uchi uke, sa se uchi uke, oubyen ak men dwat, ak men goch, sa se uchi, uchi uke. Ok, sa vle di, se, tout sa se konba imajinè. Tout sa antre nan kata, ki se siyifikasyon kata, ki se konba imajinè. Nou prale nan kiyon. Ok? Nou prale nan kiyon, nou di kiyon nan kisa l ye. Kiyon nan se teknik de defans. Wè? Kiyon se de teknik de defans, d'attaque et de déplacement de long répété seul. Ok. Pa egzanp, nan videyo ki sot pase yo, mwen sot ap eksplike nou pandan nou t ap fè Kizami Keyako Tsuki. Ya? Nou t ap fè Kizami Keyako Tsuki. Sa se Kiyon. M repete l, m di Kizami Keyako Tsuki, m avanse. Kizami Keyako Tsuki, m avanse. Wè, chak m fè Kizami, wè, Kizami Keyako Tsuki, m avanse. Kizami Keyako Tsuki, m avanse. La, m fè Kiyon. Sa vle di, m repete teknik lan, epi m ap, m ap egzèse teknik lan. Nou di Kumite. Wè, Kumite. Nou di Kumite se antrènman a 2. Ok? Nou di Kumite se antrènman a 2. Pa egzanp, mwen anndan sal de klas, ok, nou anndan sal la, nou anndan dojo a, ok, nou anndan dojo a, m ap fè Kumite, m pran 2 elèv, m mete anfas, epi m ap travay. Wè? M ap fè Kumite, m pran 2 elèv, m mete anfas, la n ap travay, la n ap fè Kumite. Sa vle di la n ap fè Kumite. La nou nan Kumite. Pati Kumite, anndan Kumite a se konba. Nou di Kumite siyifi si w pa vle di Kumite ou gen dwa di konba tou. Sa vle di nou fè elèv yo ap travay ansanm. Sa se Kumite. Ok? Sa se Kumite. Nou di ankò Mokuso. Mokuso. Ok, eskize. Ya. Eskize. Ok, eskize. Nou di Mokuso. Mokuso, meditasyon. Mokuso siyifi meditasyon. Sa k meditasyon? Meditasyon se nan lespri w li ye. Ok. Medite de sa w pral fè. Ok, se meditasyon. Nan lespri w li ye. Ok, nou di se meditasyon. Nou di mokuso yame. Ok, mokuso yame, fin de la méditation. Ok, ou medite, nou di, pa egzanp, nou di w meditasyon an, se tankou ou t ap resite yon priyè nan karate. Ok, ki se, ok, pa egzanp, nou gen priyè a ki di, cultivons la perfection de notre caractère. Ya, nou di, cultivons la perfection de notre caractère, ok. Se la priyè a kòmanse, nou p ap fin ba w tout. Pi devan n ap di w, n ap kontinye avè l pou nou ba w tout leson an. Nou di w kontinye swiv videyo nou pou w ka konnen anplis toujou. Ok. La se yon meditasyon. W ap medite. Tout moun konn sa k meditasyon. Ok. Lè ou fin medite, ou dwe kòmanse, ou dwe di yame. Wè, se fen de meditasyon. Yame. Nou di os. Os, anpil moun tande pale de os, men konsa tou anpil moun pa konn kisa os siyifi. Ebyen, os, nan karate, os gen anpil siyifikasyon ladan. Ya. Nou di os nan karate, li gen anpil siyifikasyon ladan. Nou di, premyèman, ok, premyèman, os, i siyifi, ok, nou di os, i siyifi wi. Nou di os, i siyifi wi. Oubyen tou, nou di os, i siyifi mwen dakò. Nou di os siyifi bonjou. Os siyifi obeyisan. Nou di os siyifi mwen fatige. Mwen di os siyifi mèsi. E dot bagay os fin siyifi ankò. Ok? Nou di os, nou ba w anpil siyifikasyon de os. Sa vle di, os la gen anpil siyifikasyon ladan. Sa vle di, si yon moun ta di w os, li di w bonjou. Sa depan de nan ki fason, ok? Sa depan nan ki fason, nan ki tèm li di w os la, w ap deja konprann kisa l di w. Pa egzanp, si w ap konbat avèk yon moun, w ap goumen, ok, ann di sa, nou di w ap goumen ansanm avèk yon moun, moun nan di w os, depi l di w os, sa vle di moun nan di w li fatige. Li di w li bouke, li obeyi ansanm avèk ou, la ou dwe sese konba ansanm avèk li, ok. Nou gen sensei, ok, nou gen rei, wè, rei, non, oteganire, otaganire. Ok, nou di otaganire. Otaganire, salye ansanm. Lè yo di otaganire, sa vle di ou salye korekipye w lan. Se menm jan nou te ka pran nan foutbòl, nou wè lè match la fini, ok, lè match foutbòl la fini, nou wè jwè yo vin salye antre yo menm. Ok, la se otaganire. Ok, menm lè nan foutbòl li pa gen non sa, mo sa se nan karate li ye. Se nan karate otaganire la repete. Ebyen, nou di se, nou pran egzanp la, e tankou menm jan, oubyen tou nou te ka di nan yon legliz, lè legliz lage, ok, lè legliz lage, tout moun salye antre nou menm. Ebyen, la nou di otaganire. Nou di rei, wè, rei siyifi salye. Otaganire, wè, otaganire, ou salye. Nou di sensei ni rei. Sensei ni rei, se salye pwofesè a, salye enstriktè a. Ok, sensei ni rei se salye pwofesè a. Sa vle di salye moun, nou di salye sensei la. Pa egzanp, si mwen menm m ap fè yon antrènman, ok, mwen m ap fè yon antrènman, mwen di sensei ni rei, os, ok, ou salye sensei la. Mwen di sensei ni rei, os, ou salye sensei la. Nou gen seiza. Nou di seiza siyifi ajenou an pozisyon tradisyonèl japonèz. Mwen pral eksplike w, mwen pral fè w wè, mwen pral fè w viv lè mwen ap eksplike w Seza. Wè, Seza, nou di se pozisyon tradisyonèl japonèz. Ajenou e pozisyon tradisyonèl de japonèz. Ok? La ou mete w ajenou, ok? Ou jenou, ou ajenou, pye w kwaze dèyè, ok? Se pa devan pye w kwaze, pye w kwaze dèyè. Epi ou vin chita sou do pye w. Ou vin dèyè w vin sou talon, epi do pye w vin sou sòl la. Pozisyon sa rele seza. Sa vle di pozisyon sa son pozisyon, li yon pinisyon tou. Ok? M sonje lè m te nan, m te nan, m te, m te fenk, m t ap pratike. E pa lè m t ap pratike, lè m te nan sal de karate, mwen te ap antrene, depi w rive an reta, pwofesè a, pinisyon l ba w, li di w seza, wè, w al seiza, w al sou pozisyon seiza. Li gen dwa bliye w, w ap soufri, paske pozisyon sa di anpil, li gen dwa bliye w, w ap soufri. L ap antrene paske w an reta. Se ou menm, lè w santi w pa kapab ankò, ou di os sensei, ou di os. Epi li ka di w relax. Men li gen dwa bliye w paske li ba w yon pinisyon. Ok? Li pral di w relax, apre pou relax, ou pral pran yon lòt pozisyon. Men pozisyon seiza se yon pozisyon de yon pinisyon li ye. Ok, se yon pinisyon li ye. Se sa k fè yo di w seiza, ajenou an pozisyon tradisyonèl japonèz. Ya, an pozisyon tradisyonèl japonèz. Nou gen senpai, senpai la yo di se ansyen ene. Sa vle di senpai la se ansyen ene. Sa vle di ansyen senpai la se, lè yo di ansyen ene a, sa vle di moun ki gen pi gwo grad nan sal karate a. Sa vle di se pa pwofesè a non, men se moun ki gen grad, ki pi gwo grad la, si pwofesè a pa la, ki ka ranplase l la. Se ansyen ene a. Nou gen Shominirei. Shominirei la, se salye le fondatè. Shominirei, se salye fondatè a. Sa vle di, nou di, pa egzanp, w ap salye Gishin Funakoshi. Ok, Gishin Funakoshi se yon fondatè. Ok, nou pran egzanp, nou pran egzanp, imajine w nou pran egzanp sou Gishin Funakoshi. Nou di Gishin Funakoshi se yon fondatè. Ebyen, w ap salye fondatè, w ap salye Gishin Funakoshi, se nòmal pou di Shominirei, ya. Oubyen, nou, si nou ta kite Gishin Funakoshi, n a prale nan, nou ta kite Shotokan, nou prale nan Kyokushinkai, nou konnen ki gen fondatè li ki se Masutatsu Oyama, ya. Pa bliye mwen nan Shotokan ansanm avèk nou. Kounye a mwen fon kout pye nan Kyokushinkai ki se Masutatsu Oyama ki se fondatè Kyokushinkai. Ok, pa egzanp, si ou nan anndan dojo Kyokushinkai la, yo di Shominirei, ou deja konnen w ap salye fondatè a. Ok, ou ta nan, ou nan klèb Kyokushinkai, ou nan klèb Shotokan nan, yo di w Shominirei, ou konnen w ap salye Gishin Funakoshi, ki se fondatè. Ok. Ok, nou di Yasmei, ki se décontractez-vous, repo. Depi yo di w Yasmei, wè. Pa bliye nou gen 3 mo, nou pral ba w 3 mo sa yo. Yasmei la ki siyifi dekontrakte w, sa vle di devlope w, lespri w, metrize w, sa vle di defoule w kounye a, ok? Defoule w kounye a, ou pran repo. Ki se Yasmei. Ok? Apre sa nou gen dènye mo a pou fini, nou di Yame. Yame ki siyifi arete fen. Ok? Yame siyifi arete fen. Sa vle di ou fini. Nou gen 3 mo ki prèske sanble. Nou gen mo Hajime, wè. Nou gen Hajime, nou gen Yasmei, nou gen Yame. Nou gen 3 mo ki sanble. Nou gen Hajime, nou gen Yasmei, nou gen Yame. Hajime ki siyifi kòmanse. Nou gen Yasmei ki siyifi dekontrakte w, defoule w, lespri w, defoule lespri w. Nou gen Yame ki siyifi fen. Ok? Nou gen de chif ki trè enpòtan, nou gen de chif ki trè enpòtan, nou pral eksplike w. Ok, nou gen chif de 1 a 10. pou nou konte ansanm avèk ou, ke nou toujou fè l. Petèt ou konn tande n ap repete yo nan antrènman. Ok, nou konn ap repete yo nan antrènman, petèt ou gen dwa pa janm mete atansyon de sa, ebyen nou gen posibilite pou nou eksplike ou mo sa yo. Ok, nou gen ich, ni, san, shi, go, roku, shichi, achi, ku, ju. Ya. M ap repete ankò. Ich, wè, ichi, ni, san, shi, go, roku, shichi, achi, ku, ji. Pa bliye nou di w, tout sa n ap pale w la, li sòti nan peyi Japon. Se japonè nan Chin, nan peyi Lachin, ok. Nou konnen karate a se, nou konnen Gichin Funakoshi se yon chinwa oubyen nou di yon japonè, ya. Si nou pa vle di yon chinwa, nou di se yon japonè ki soti nan peyi, se yon japonè ki pran nesans. Men nan ki peyi te pran nesans, ok. Nou konnen tout kèlkeswa nasyon ou te ye, depi w ap pratike karate, ou gen desizyon, ou gen objektif, ou gen obligasyon pou pale nan langaj japonè a, pou pale nan langaj chinwa. Ok? Ebyen, pou rezon sa, si w ap konte anndan karate, anndan dojo, ou sipoze konte nan langaj japonè a. Paske tout sa w ap di, li se anndan japonè. Tout mo sa yo m sot eksplike w la, se nan langaj japonè yo ye. Ebyen, se nòmal si w ap konte, ou sipoze konte nan langaj japonè. Ebyen, nou di ich, ki siyifi 1, wè, ichi, ki siyifi 1, ni, ki siyifi 2, san, siyifi 3, shi, ki siyifi 4, go, ki siyifi 5, roku, siyifi 6, shichi, siyifi 7, achi, siyifi 8, ku, siyifi 9, ju, wè, ki siyifi 10. Ok? Sa vle di, se la nou kanpe ansanm avèk ou. Ok? Nou te di w nou t ap avanse ansanm avèk ou pou nou te fè, nou te di w nou t ap avanse pou nou te fè kèlke pozisyon ansanm avèk ou. Ok? Pou nou te fè kèk pozisyon ansanm avèk ou. Men nou pa gen posibilite pou nou fè pozisyon sa yo ansanm avèk ou, ok? Nou pa gen ase posibilite pou nou fè pozisyon sa yo ansanm avèk ou. Men nou mande w toujou rete konekte ansanm avèk nou, toujou swiv nou, toujou sipòte nou, toujou gade videyo nou, kote ke pou nou avanse ansanm avèk ou. Nou di w mèsi ou menm ki te ap gade nou, nou di w mèsi pou pasyans ou, pou kouraj ou, pou fason ou te pwoteje nou, fason ou te ban nou apui ou, ok, fason ou te ede nou, ou te sipòte nou, nou te rive, pou nou rive la, paske gen 1000 abòne nan yon chanèl YouTube, li pa yon bagay ki fasil, ditou, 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 ok, gen 1000 abòne nan yon chanèl YouTube, li pa yon bagay ki ase fasil. Trè, trè difisil pou ka arive atenn 1000 abòne sou yon chanèl. Men gras a sipò nou avèk Bondye, nou pèmèt mwen atenn 1000 abòne, plis ke 1000 abòne. Ebyen, mwen di nou mèsi, mwen mande nou tanpri kontinye ban m sipò paske nou konnen nou, mwen pa ka di m fini paske mwen bezwen avanse plis, mwen bezwen sipò nou. Paske nou konnen travay la, li pa yon travay ki fasil ditou, ditou. Se yon travay ki trè difisil. Men mwen konnen avèk sipò nou, m ap rive kote m ta sipoze rive a. Ok, m ap rive kote m ta sipoze rive a. Kote ke mwen menm tou, m ap kontinye travay pou nou, pou m pote fwi pou nou. Ok? M ap kontinye travay pou m pote fwi pou nou. Pa bliye toujou ede m, toujou sipòte m nan fason ke nou kapab. Nou konnen se sipòte mwen, se li videyo mwen, fè kòmantè, ban m like, ok? Men mwen toujou mande yon ti dwèt pous la ki gade anlè a, e li pou nou ban m, ok? Gras a Dye mwen toujou jwenn yo, ti dwèt pous anlè a, paske nou gen de fason ou ka, gen yon lòt fason se Lè pous la gade anba, li pa bon. Se lè pous la gade anlè. Ok, mwen mande nou toujou fè l pou mwen. Epi toujou pataje avèk zanmi nou, ok? Toujou pataje avèk zanmi nou pou zanmi nou ka wè, epi mwen menm pou travay la ka avanse. Mwen menm tou pou m ka kontinye travay pou nou, pou m ban nou sèvis. Ok, mwen retounen ankò pou m ka di nou, moun ki enterese pou vin aprann fè kate ansanm avèk mwen yo, mwen di nou, toujou kite kòmantè nou nan videyo, epi mwen menm m ap pou nou rejwenn mwen, epi pou nou vin antrene ansanm avèk nou. Mwen di nou, lokal la prè, ok, lokal la prè e disponib, kèlkeswa lè ou li ye, ou ka vin antrene. Ok, nou gen antrènman nou ki se samdi dimanch. Ok, si Bondye vle, nou gen antrènman nou ki se 2 jou sa yo, samdi dimanch si Bondye vle. Nou kòmanse de 9 è, ya, nou kòmanse de 9 è di maten jiska 6 è de laprèmidi. Lè nou di 9 è di maten jiska 6 è de laprèmidi, nou gen premye seyans nou ki se 9 è pou 11 è, nou gen dezyèm seyans nou ki se midi pou 2 zè, ya, nou gen dezyèm seyans nou ki se midi pou 2 zè oubyen 1 è pou 3 zè, ok, 1 è pou 3 zè, nou gen twazyèm seyans nou ki se 4 è pou 6 è. Sa vle di, nou di w ou menm ou gen dwa chwazi orè pa w la, ok, chwazi orè pa w la. Kèlkeswa lè ou ta bezwen antrene, ou mèt kontakte nou, n ap ba w sèvis. Ok? Nou di w mèsi pou konpreyansyon w, mèsi pou pasyans ou, pou paske ou kontinye gade nou, nou di w toujou sipòte nou. Sonje nou pa bezwen menm di sa ankò, ou konnen chanèl la se Pouchon Spòtif pou si son ou gen dwa poko abòne nou, nou di non chanèl nou se Pouchon Spòtif, ok. Nou di non chanèl nou se Pouchon Spòtif. Kontinye sipòte nou, kontinye gade nou, kontinye ban nou love la epi pou nou ka avanse kote nou ta dwe arive a. Ok. Nou di w mèsi, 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 nou konte sou ou, nou konte sou prezans ou. Baw, nou swete w pase bòn nwit avèk Jezi. Depan de kilè ou pral gade videyo a, pase bòn nwit oubyen pase bon jounen nan non Papa Bondye gen tout pouvwa. Mèsi se te Pouchon Sensei.